nou, kòman nou ye? Mwen kwè mwen anfòm avèk Jezi. Jodi a m pote ti videyo pou nou, men avan mwen antre nan videyo a, nou konnen fòk mwen pran. Ok, avan mwen antre nan videyo a, nou konnen fòk mwen pran le soin, le tan pou mwen remèsye tout nouvo abòne ke mwen genyen yo, yon gran mèsi pou nou, byenveni ke nou lakay nou. E ansyen abòne m yo ki toujou la ansanm avèk mwen depi okòmansman, byenveni nou lakay nou. E ou menm k ap gade videyo sa a, ki se yon nouvo, yon nouvèl, ki fèk vini, ki poko abòne, gade anba a, nan bò goch lan, w ap wè yon ti bouton wouj. Klike sou li, epi tou mete li sou notifikasyon sou tout, epi chak lè nou lage yon videyo, w ap premye moun ki jwenn li. Oubyen si w pa premye moun tou, w ap segonn moun ki jwenn li. Ok, videyo m pote pou nou jodi a, timoun, se yon ti pale de dekouvri dezyèm gwosès mwen, segonn gwosès mwen. Dekouvri an, kòman mwen te dekouvri ke mwen pral yon manman yon dezyèm fwa. Mwen te deja yon manman, men mwen pral yon manman yon dezyèm fwa. Kòman mwen te dekouvri sa? Trè, trè senp e ansanm avèk, trè senp, ok, m ka di trè senp. Se pa yon bagay ke mwen te imajine, trè senp. Ok, mwen m eksplike nou, trè senp. E mwen gen yon moman, m mèt di yon mwa. Mwen gen yon mwa ke mwen pa pòte m byen. Mwen pa pòte m byen ditou, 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 ditou. Epi tou, kisa mwen gen? Mwen gen yon mwa, mwen pa pòte m byen ditou. Sa ke mwen genyen se tèt fè mal, gòj fè mal, fyèv, epi mwen gripe souvan. Kounye a lè m wè doulè sa yo ap atake m, yo gen dwa vini sou mwen konsa, yo fè yon semèn, epi sa, yo ale, yo tounen, yo fè yon semèn, yo ale, yo tounen. Epi gòj fè mal la ankò, lè ke li pran m, mwen pa ka manje, mwen pa ka bwè dlo. Epi tou lè m rale rim, rim nan gen san ladan. Kounye a m di, ah, mwen kòmanse doute. M di, kwè e pa kowona m genyen. Paske tout moun pran vaksen, mwen m pa pran vaksen. Kounye a m di, ou kwè e pa kowona m genyen. Kounye a, men m pa gen tan nan lajounen. Mwen fè mari m nan al make yon dat pou mwen, yon konsiltasyon lopital. Mwen di mari m nan al make yon konsiltasyon pou mwen pou m al konsilte. Paske, w ap pale avè nou la, gòj m ap fè mal. Gòj m ap fè mal, mwen gripe. Kounye a m di, talè m al pran ti dlo m bwè. Ok, epi m di mari m nan al make yon dat pou mwen, l ale, l al make l. Epi lè lè a rive, m al konsilte. Lè m rive, m konsilte, yo fè egzamen pou mwen. Yo pran yon pakèt ti bagay ki gen rapò avèk tès gwosès, men sa yo, e pa tès gwosès yo ye, se lòt bagay pou fè, lòt tèmomèt pou fè lòt tès, tankou lòt tès yo gen pou yo fè. Paske m eksplike yo jan m santi m nan, yo panse se kowona m gen. Paske yo pran bagay pou yo fè tès, yo gentan pran bagay pou yo antre nan gòj mwen, antre nan nen m, tout sa yo. Men Dye swa louwe, yo pa t gentan antre bagay nan nen m, paske m tande bagay sa vrèman pike, yo pa t gentan antre l nan nen m. Yo antre bagay nan gòj mwen, apre sa yo pran san m, yo fè tès, tout sa yo. E kounye a lè dam nan, m wè l pran yon tès gwosès, paske li fè l, epi l di, ou ansent? Epi l di m felisitasyon, parabéns. Lè l di m sa, m etone, m sezi. M di ke? M di kisa? Kounye a l di m parabéns, ou pral manman, felisitasyon, tout sa yo, epi l kòmanse ap felisite m, tout bagay ap pale. Ah, m sezi. Kounye a menm kote a m wè li rele yon lòt enfimyè, li mande l yon, yo ban mwen yon ti liv, talè m pral gade m wè si m wè liv la, pou m ka montre. Ok, apre sa m wè l rele yon enfimyè, li di enfimyè a konsa, prepare dosye pou mwen. M di, oh, sa pa pase konsa. Prepare dosye pou mwen pou gwosès. M di, oh, sa k ap pase konsa? Epi, li bay tout done a, sa ye doktè lan. Li rele enfimyè a, li transfere m avèk enfimyè a. Kounye a pou enfimyè a menm al pran dosye m, tout bagay mwen, epi tou pou li fè dosye pou mwen, ke. ke mwen ansent. Apre sa, pou make randevou pou mwen, pou mwen vin konsilte chak mwa, chak sesi, pou randevou lopital, randevou pou m al fè egzamen, tout sa. Kounye a, m poko ka konprann toujou. Timoun, m poko ka konprann paske yon sezisman. Men, yo ban m sa. Sa, se yon liv, depi ou ansent, yo ba ou li, se li k pral kontwole timoun nan, kontwole chak randevou ou genyen, se li menm, ok? E m poko ka konprann toujou, serye, m poko ka konprann. Kounye a, m di, sa k ap pase konsa? Sa k ap pase, sa k ap pase konsa? Kounye a, lè m fin di sa, kounye a, m di, ok, m ap swiv. Avan m ap wè, m wè yo antre sou sistèm nan, pop, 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 pop. Yo antre non m, yo antre tout dosye m, dat de nesans mwen, tout bagay mwen nèt. Yo antre an apre m wè yo remèt mwen liv la. Epi yo make dat mwen, le 28 pou m al fè premye konsiltasyon. Kounye a m di, ok. Men m still poko kwè toujou, ok. Lè moun yo ban m liv la, moun yo fè tout egzamen mwen, m still poko kwè nan tèt pa m. M ale, m al achte 3 tès. 3 tès. M al nan famasi a, m achte 3 tès diferan. M fè yon premye, li ban m negatif. Nan maten, paske m te gentan manje, m te gentan manje tout bagay. E m di gen dwa e manje m manje a oubyen bagay, m di m ap fè yon dezyèm. Mwen fè yon dezyèm, malgre m sot lopital la, m poko di mari m nan sa non. Mwen fè yon dezyèm, m ap met yon ti bout videyo la pou nou, kote m fin fè dezyèm nan, m tèlman sezi, m bagay, m ap met yon ti bout videyo la pou nou, pou nou ka wè. Mwen fè yon dezyèm, lè m gade m wè dezyèm nan ban mwen pozitif. M di, ke, premye a ban m negatif, epi dezyèm nan ban m pozitif. M di, sa se nan maten bonè, avan m manje, avan m bwè dlo, mwen fè l, li ban m pozitif. Kounye a m di, ok, m ap fin manje nan pita, epi tou m ap tann mari m nan vini, epi pou m fè twazyèm nan. Epi vrèman vre, m tann mari m nan vini, epi m fè twazyèm nan. M kote m fè twazyèm nan, twazyèm nan ban mwen pozitif. M kòmanse vin kwè. Paske m fè premye, premye a ban m negatif. M fè dezyèm, dezyèm nan ban m pozitif. Twazyèm nan ban mwen pozitif. Kounye a m kòmanse vin kwè, m di, ah, sanble sa. Aprè de twa semèn koule, m santi vant mwen kòmanse pran pwa. Vant mwen kòmanse pran yon ti pwa. M di, ah, sanble e pou tout bon. Malgre m gen liv la nan men m, m gen dosye lopital nan men m, yo konfime ke mwen ansent, mwen menm nan fon pa m, m pa kwè. Talè ban m bwè ti. Ok, nan fon pa m, mwen menm m pa kwè. M pa kwè, paske bagay sa fèt sibitman. E m konnen m pran prekosyon. Kounye a m di kèt, sa m ap fè? Kounye a m kòmanse panse. Timoun m pa kache di nou, jou a m kriye. M kriye anpil, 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 anpil. M al travay, m ap kriye. Lè m rive nan travay la, moun yo di m, non, ou pa bezwen kriye. Kounye a yo kòmanse ap felisite m, bagay. Men yo menm yo pa konnen pwoblèm mwen. Yo pa konnen pwoblèm mwen, yo pa konn difikilte m. Men yo menm, moun sa yo, nasyon sa yo, depi yon moun ansent, li pral fè yon timoun, yo kontan, se felisitasyon, y ap ankouraje moun, yo menm ap pote kado pou ou. Lè w gade yo rete, w rete, w wè pil rad bebe ap vini, pil daypè bebe ap vini, y ap pote pou ou. Kounye a moun yo menm yo felisite m, mwen menm nan fon kwa, m ap panse, m ap kriye. M pa ka pale anpil, timoun, gòj m ap fè mal. Ban m pran yon ti souf. Ok. Pou mwen menm nan fon pa m, e pa kounye a m te vle sa fèt la kounye a. M di ok, m aksepte tout bagay. Aprè, m vin aksepte timoun aprè yon semèn, wi. Mari m nan kontan li menm. Malgre mari m nan kontan, li di, ou, bebe pral gen yon sè. Men li te di, yon ti gason m vle, yon ti gason m di, oh. Kounye a, granm maten sa, e Jezi k ap ba ou l. Kounye a, li gentan kontan, bebe pral gen frè, bebe oubyen sè, m pa konnen. Kounye a, mwen m poko janm ka alèz. Li menm li kontan, mwen m pa kontan. M pa alèz. An, lè m vin nan bagay, m vin kòmanse ap kouri sou 5 semèn, 6 semèn, 7 semèn yo. M vin aksepte, m aksepte. Nenpòt jan l te ye a, fòk mwen te gen yon lòt timoun, pa vre? Nenpòt jan l te ye a, fòk mwen te fè yon lòt, fòk mwen te gen yon lòt timoun, paske sèl bebe, li pa t ap ka grandi pou kont li, paske kote m ye a, zòn kote m rete a, se yon zòn chak moun endepandan, ou p ap fasil wè timoun nan lari, ou p ap fasil wè timoun sa soti lakay paran l, li vin jwe avèk pitit ou lakay ou, ou menm tou pa w la p ap ka soti al lakay pa l lan pou l al jwe avèk pitit pa l. Sa vle di chak moun gen endepandan, ok, chak moun endepandan, chak moun gen patiraj pa yo. E bebe li menm, li se yon timoun ki vrèman atache a timoun. Ou wè lè l wè yon timoun la, l ap difisil. L ap difisil pou l soti kote timoun nan. Oubyen si se yon timoun ki ta vin lakay la, paske marenn li souvan vin avèk yon pitit li genyen la, li souvan vin avè l lakay la. Lè l vin ak ti pitit sa, lè ti pitit sa ale, anba kriye, bebe pa m nan kite l ale. Anba kriye, bebe pa m nan kite ti pitit sa ale tèlman l pa ka konsole, l ap kriye, li bezwen ale tou oubyen li bezwen timoun nan pou l jwe. Epi nou, m di, ah ok, mwen aksepte kòm bebe te bezwen timoun. Li te bezwen timoun pou jwe, epi se li menm sèl, pa gen timoun la, e se lè l al lekòl li jwenn timoun pou l jwe. Li gen dwa ap fè 2 jou la, 3 jou la, li pa al lekòl. Lè sa, kisa l fè? Telefòn li nan men l oubyen televizyon. Telefòn, televizyon. Lè sa l pase plis tan sou entènèt la, e ou menm si w ap regle yon aktivite, menm si telefòn li an pwograme sou bagay timoun sèlman, epi tou li pa gen imèl sou li. Nou retire imèl lan sou li, paske lè telefòn nan gen imèl sou li, souvan ou konn jwenn yon pakèt bann vye videyo konn ap monte. Sa yo nou pwograme l pou li sou bagay timoun sèlman l gen rapò avèk li. Tout sa yo. E mwen menm lè m ap vin panse, tout sa, m aksepte, mwen fè l, mwen fè yon timoun, wi, m pral manman yon dezyèm fwa. Mwen kontan, mwen tris, mwen kontan, mwen tris. Men, m kwè tout bagay ap pase an byen, e m fè Bondye konfyans, ok? Se konsa m te dekouvri ke mwen ansent. Anfen, m ap mete yon ti videyo la pou nou, pou m montre nou kijan m t ap fè tès la, kòman m te santi m lè m t ap fè tès la. Anfen, mes amours, ok? Bye, n ap wè pou yon lòt videyo. Se te Netch Family ki t ap pale avè nou. N ap wè pou yon lòt videyo. E tann videyo pati 2 a pou m eksplike nou kijan m santi m, kòman m santi m nan moman gwosès la, ki sentòm mwen genyen. Ata! Bye. Bye! N ap wè pou yon lòt videyo. Prepare nou, voye yon zanmi, yon fanmi, vin pataje avèk chanèl Netch Family. Nou p ap regrèt. Kounye a mari m nan antre la. Wè ki lè l ye? Li 11 è m ap fè videyo pou nou. Paske m pa gen tan, m al travay. Li 11 è m ap fè videyo pou nou. Kounye a mari m ap antre, li vin jwenn mwen chita la, paske demen maten p ap gen travay, demen samdi m tou pran jou a pou m fè videyo pou nou. N ap jwenn 2 videyo ak menm rad ki sou mwen an. Rad dekòlte paske l fè cho! Si n ap gad nan vizaj mwen, n ap wè l vrèman fè chalè.